Salut, bon retour. Donk nan videyo sa, anfèt m panse se twazyèm videyo a. Ok, nou pral pale de varyab. Nou pral pale de varyab, nou pral ba w tout detay ki gen nan varyab. Men, a note ke se yon bagay ke n abitye fè, e nan CSS. Nou abitye avèk varyab nan CSS, men sof ke sentaks varyab la nan Sass yon ti jan diferan. Men, yo toujou genyen menm, yo prèske, m ka di yo fè menm bagay, yo fè menm bagay, sof ke sentaks la yon ti jan diferan. Ok, donk nou pral wè kijan pou itilize, kijan pou itilize varyab avèk Sass. Epi n ap wè ke gen yon pakèt bagay ou te konn fè deja avèk CSS, pure CSS. Epi ou wè se menm bagay la w kapab fè avèk varyab la. Sof ke se sentaks yo k on ti jan chanje, ok. Donk, ann al dirèkteman sou text editor nou pou nou kapab wè sa, fè sa an pratik. Vwala, nou rive nan pwojè nou, se la nou te kite dènyè fwa. N ap sonje ke nou te fè ansanm sa yo, ok, nou te enstale Node Package Manager, dizon, nou te enstale Node, nou te enstale package sa ki se Node Sass, ki pral pèmèt nou konpile dokiman Sass nou yo, ok. Anplis sa ke nou te fè ankò, nou te konfigire Sass pou li konpile dokiman Sass nou yo otomatikman, pa vre? Nou te ekri script sa, men sof ke yon ti koreksyon ke m vle fè nan sa, li pa enpòtan pou nou mete double dash sa, ok? Donk li pa enpòtan, nou ka save li san li menm, ok? Epi n ap gad la, se sèlman sa m te genyen, pa vre? Sèlman sa m te genyen. Donk sa ke men m pral fè nan videyo sa, nou pral, jan m sot di talè a, nou pral pale de varyab. Ok, varyab, n ap tounen nan dokiman Sass prensipal nou an. Ok, men anvan ke n al pi lwen, n ap ouvri command line nou. Ok, n ap ouvri li. Epi, n ap lanse Sass. Donk, n ap start server a ki pou kòmanse watch tout sa ke n ap fè. Alright. E vwala, donk li lanse kounya. Nou pral pale de varyab kounya. Varyab, nou konnen ke varyab nan CSS, se toujou menm jan an ye, pa vre? Nou konn varyab nan CSS, se toujou menm jan an, ok? N ap sonje ke lè n ap fè varyab nan CSS, lè n ap stoke yo, nou mete nan bout konsa. De pwen nan root konsa. Epi anndan la, nou mete kantite varyab ke nou vle. Te kapab mete, te ka vle kòmsi mete yon koulè, pa egzanp, woz, met de pwen, epi met koulè a la, pink, epi l bagay. Ok, but w ap remake la, tout sa m fè nan CSS, ke m ka abitye fè nan CSS, kan m mete li nan yon dokiman Sass, li pa ban m erè. Paske Sass, m di nou sa, Sass se toujou CSS, sof ke se CSS plis lòt bagay toujou. M te di nou sa. W ap wè, pa gon sentaks CSS m ap make la, l ap ban m erè, l ap toujou mache. Ok? Men, gon bagay ki rele the Sass way. À la manière de Sass. Donk, ou pa oblije fè tout bagay sa yo. M vle ekri yon varyab, m sèlman fè siy dola la, konsa. Ok? Epi, m di konsa woz. Epi, m met de pwen. Epi, m mete pink. Epi m ranfème koulè sa nan yon varyab. Konsa tou sa te ka rive, se yon lòt bagay ke m vle met nan varyab, m te ka vle mete yon padding nan yon varyab. Mwen te ka di konsa, dollar sign, pad, epi m di konsa, epi m di konsa, yon rem, ok. Epi kote m pral mete l la, epi li aplike. Men pou n kapab fè sa pi byen, m pral kreye yon, m pral nan dist, m te di nou ke tout fichye k ap output yo, fichye pwodiksyon yo, y ap anndan dist. Donk, tout HTML file mwen yo, ok, y ap anndan dist. So, m pral la, ok, m ap kreye yon new file, m ap rele li index.html. Alright. Epi lè m rive la, m ap generate yon boilerplate. Nou konn sa deja, pa vre? Donk, si nou abitye a channel mwen an, donk, nou konn kisa ki yon boilerplate. Yon boilerplate, se yon ansanm de bagay w ap bezwen pou stamp pou kòmanse. Ou tou gen la, ok, but VS Code pèmèt ou ke jenere yon boilerplate pou HTML. Donk, m fè pwen dentèwogasyon, epi m peze tab, epi l ban m sa. Pa vre? Epi anndan sa la, m ap mete varyab. Men jan m ap fè sa, m pa pral tèlman, m ap sèlman make sa. Rezon ki fè sa, se paske m pa pral kreye plizyè HTML page pou chak grenn bagay. Nou wè sa m ap di nou an? M pa kwè m ap tèlman fè sa, non. Èske m ta fè sa? Alright, m ap fè sa. Donk, m ap rele sa varyab. Ok? M ap rele sa varyab. De fason, paske m ap met sa tou nan kòd sous, deskripsyon videyo a, so, N ap ka al download li sou GitHub kòm yon referans si petèt gon syntax ke n pa twò sonje, ok? Tout videyo sou YouTube mwen yo toujou gen lyen sou GitHub yo. Petèt ke nou pa ase kirye ase pou n gad sa. Nan deskripsyon videyo a, n ap wè tout, n ap wè lyen k ap voye dirèkteman sou GitHub, epi w ap download. Ou pa bezwen gen yon kont GitHub. M t ap toujou konseye yon moun si w nan domèn sa fòk w gen yon kont GitHub, but si w pa genyen l tou, ou ka toujou download fichye zip la sou GitHub, ok? Varyab. Varyab.html. Donk, m rele l konsa, hein. So, l ap fasil kounye a m rele tit la varyab. Alright. Epi bon, nou konnen. Nou konn si sa live server deja. So, m ap just save sa la. Kòm mwen bezwen ti bagay pou m kòmanse, ok. So, m ap mete yon H1 la. M ap di hello world. Ok. M ap mete 2, 3 lòt ankò, ok. Hello world, hello world. Alright. Sof ke sa ap 1, jis pou n kapab diferansye. Byen lè m konnen tout pral diferansye. Lè n ap kòmanse modifye de ti bagay ladan l. Pa big deal, m ap kite l konsa. Ok. Epi m ap save sa. M ap ouvri live server. Epi men m ap gen sa la, ok. Just vrèman, vrèman senp, ok. Donk, m gen sa la pou m kòmanse, men gon bagay pou n konnen. Se toujou menm ti pratik yo lè n ap travay sou yon website kote n itilize CSS tradisyonèl. N ap swiv la, lefèt ke m kreye yon new CS, let me show you. Wè di a change, gon bagay ki chanje la, right? So, sa ke n ap fè, bon, ann fè tout sa n ap fè nan sa, apre sa n ap restart server a. Nou konn sa? Ok, men sa n ap fè. Nou prale la. Jan n konn abitye fè a, pe enpòt sa n ap konekte, fòk nou konekte l avèk fichye prensipal CSS la. Nou konn sa? Jan n konn abitye fè a. So, nou prale anndan, anba meta tag sa la nan head la. N ap di link. Epi nou pral dirèkteman nan directory kote ki gen CSS la, epi nou link li. Ok? Donk nou lye l kounya la. Donk tout sa ke n ap fè l ap pran efè sou li alèz kounya, pa vre? Ok. Men nan la, si n ap swiv sa la, li di m konsa ke gen yon bagay ki chanje, li fè m konn sa, la l te ban m erè a la, ok, but kounya l mache, ok? Vwala. Men nan kounya la, nou pral kòmanse manipile sa yo. Nou pral kòmanse pa travay sou koulè yo, gwosè yo, jis pou nou kapab jwe avèk varyab yo. Nou konprann? Ann ale pou koulè la. Ann di ke la, mwen gen H sa la, H sa la. Epi m al la, ok, epi mwen konnen gen plizyè H, so m pa oblije, m ap fè seleksyon sa pa eleman, pa non eleman yo, so sa ap H1. Ok, sa ap H1. Epi sa li menm nan l ap H2. Yeah, H2. Sa li menm nan ap H3. Epi sa li menm nan l ap H4. Alright. Epi n ap swiv sa la. De fason, si n ap gade la, yon ti jan youn pi piti ke lòt, but se pa grav. Se paske m pa vle al nan antre nan mete class, ID, bagay konsa. M just fè l konsa, ok? Donk, m panse ke n ap wè l kanmenm, ok? Just, ok. Ann di ke nou pral itilize varyab pou nou manipile chak grenn sa yo. Ann ale egzakteman sou H, sou H la, sou H1 an, ok? Sa se jis pou demonstrasyon, n ap retire sa, nou pa twò enpòtan pou nou. Ok. Ann di ke n ap kreye plizyè varyab la. Nou gen varyab pou koulè, nou pral kreye yon varyab, ok, nou gen varyab sa la pou pad, ki siyifi padding, ok. M just rele, m just fè l pi kout, m rele pad, ok. Men n te ka ba l nenpòt non ke n vle, ok. E sa ke m pa vin konfi la. Ann di ke 2 rem, ann di gwosè pito, ann di font dash S, ki siyifi font size. Se mwen ki mete l konsa, nenpòt non n te kapab mete la. Eskize. Ann di ke m ta vle ba li 3 rem. Tout sa se varyab wi m mete, anyen ankò. M gon lòt bagay ke m ap mete ankò. Sa li menm nan m ap mete, sa pou yon margin ke m pral bay youn nan yo, yon margin bottom ke m pral bay youn nan yo. M ap di marg, 2 pwen, e m ap di 2 rem. Ok, pase, m ap mete yon pwopriyete apa pou chak grenn. Ok, sa m ap fè ankò? Ok, m ap rele text align. M ap text align, sa se yon text align m ap mete, m ap defini l la, m ap di m ap voye l center. Ok. Men nan kounye a, m pral itilize varyab sa pou m fè referans avèk valè yo. Varyab la, ou konnen ke varyab la, sa ke l fè, li ranfème de valè, li ranfème enfòmasyon, pa vre? Ok? Kounye a lè w rive la, ann di ke mwen target H1 an, ok? Mwen target H1 la, mwen di konsa, wè, menm se toujou CSS m ap make, pa gen anyen ki fancy la, pa gen anyen kòmsi ki etranj pou nou. Li toujou rete CSS, ok? Epi, m di konsa ke H1 an, m vle ba l koulè pink lan. M ap di color. Kounye a, kòman nou pral rele varyab la? M ap fè dollar sign, epi m di rose. W ap sonje ke nan CSS, fò m t al fè yon bagay konsa, var, konsa, epi m mete konsa, m ekri non varyab la, tout bagay. Li pa nesesè la ditou. Ok, avèk sa, se trè, trè, trè senp. Ok, epi m save. Epi ann gad sa l ban nou la. N ap wè otomatikman H1 pran koulè wouj. Se li menm ki H1 an, pa vre? Ann al kounye a pou dezyèm eleman ki se yon H2. Ok? Se pa sa? Se yon H2 li ye, pa vre? Ok, men nan kounye a li menm, H2 a li menm, m vle chanje gwosè la. Font size la, m ap voye l 3 rem. M ap toujou ekri font size, nòmalman, à la manière de CSS, pa vre? Men lè m rive la, m ap mete varyab ki ranfème avè l la. Varyab la, se kisa l ye? Font dash s ki ranfème yon enfòmasyon ki se 3 rem, pa vre? Ebyen m di bon, ok, donk imedyatman ke m mete dollar sign sa, m di font dash s, l ap egzakteman ban mwen valè sa ki se 3 rem nan. Lè m save ankò, kisa n ap wè k parèt? Sa vin gen yon gwosè ki se 3 rem, ok? Kounye a nou pral pou twazyèm nan. N ap wè ke pou chak grenn varyab mwen fòme yon enfòmasyon diferan, jis pou m ka montre nou tout sa nou kapab ranfème nan yon varyab menm jan avèk CSS tradisyonèl la. Nou konprann? Ok. H3, kounye a la, sa m vle fè ladan, m vle ba l yon margin bottom. M vle kòmsi pouse li pi wo pa rapò a sa, pouse sa k anba l la pi wo. M ap ba l yon margin bottom. Ok? Epi, m ap di konsa margin. Ok. Margin bottom. Epi kounye a m ap rele varyab la, ki se marg, ki ranfème enfòmasyon ki se, ki gen enfòmasyon sa ki gen ladan l, ki se 2 rem. Pa vre? Lè m save li, m ap wè l pouse sa k anba a pi ba. Pa vre? Nou ka ogmante pou nou kapab wè pi byen toujou. Bon, m voye li 5 rem, jis pou nou kapab wè pi byen. M ogmante li la. Ou wè jan l pouse li, donk, nou wè li. Donk, mwen fè nenpòt enfòmasyon nan varyab la, l ap toujou mache. Ok, nou gen katriyèm nan, nou sa n te vle fè la, nou te vle santre li, text align center. Donk, H4, H4, m di text align. Epi la, se kòm, li te ka pi senp si m just mete center, but m vle montre nou tout bagay m ka anfème nan varyab. Men pi devan nou pral wè ke, kisa kòmsi m pi renmen, mwen, daprè mwen, mwen plis fè sans pou anfème nan varyab. Tankou ou gen koulè, bagay sa yo, tankou ou gen tou, swa w ap mete yon background image. Li se de enfòmasyon ki tèlman long, men se yon sèl liy li ye. Ou di olye ke m al mete li nan dokiman m nan la, m prefere mete l nan yon varyab, anfème l nan yon varyab, epi m just rele varyab la, epi li just aplike pou mwen. Nou konprann? Donk, m rele varyab sa la, ki se text 1 la, epi m fè sa, epi kan m al gade la, li santre. Nou wè li santre kounye a, li santre nòmalman. Ok, donk, se sa yo ke nou te gen pou nou wè pou varyab nan videyo sa. Ok, nou pral wè plis detay toujou nan varyab lòske n ap fè bagay ki pi konplèks, but m vle montre nou ke menm bagay ou ka fè avèk varyab CSS la, se menm ou kapab fè avèk varyab Sass la. Ok, but sèlman sentaks la yon ti jan diferan. Nou konprann? Donk, n ap kanpe la pou videyo sa, and then, epi n ap wè w yon pwochèn fwa. Anvan n ale toujou, pa bliye subscribe channel la. Si se premye videyo w ap gad sou channel la, subscribe, peze ti bouton ou wè k make subscribe la. Si YouTube ou an franse, klike abonner. Epi aktive ti klòch la, w ap wè ti klòch la. W ap aktive l, w ap voye li sou all, ok? Donk, de fason, nenpòt videyo m lage, notifikasyon ap monte sou telefòn ou. Nan fason sa, ou p ap rate okenn videyo, dakò? Mèsi, see you next.